Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann de lè w ap gade videyo sa. Tankou m toujou di nou, se tout yon plezi mwen pou m vin pataje kèk bon trik ki vrèman enteresan avè nou. Ok. E jounen jodi a, videyo m pote pou ou, se kijan ou menm ou pral kapab kache tout foto avèk videyo ou gen sou telefòn ou. E sizanka yon moun al nan telefòn ou pou l pa wè foto sa, ok. Ou pa bezwen okenn aplikasyon pou w fè sa, ok. Akoz de chanèl Luckner Haitian nan, ou pral konn anpil bagay sou rezo sosyo yo, ok. Sitou ou menm, si w renmen lide a, pa neglije ban m yon like e pa neglije pataje videyo m yo e pa neglije abòne ak chanèl la pou w pa rate lòt videyo nou pral lage yo, ok. M ap pran yon ti poz, n ap tounen apre poz la. Ok, so, tankou m te di nou nan kòmansman videyo a, e m pral montre w kijan pou sere tout foto ou gen sou telefòn ou. Ok, byen dwat n ap rantre nan videyo a. Ok, e ou prale nan mes fichiers telefòn ou an la. Mes fichiers, se ti flèch la. Ok, ou prale nan mes fichiers. Ok, lè w rive nan mes fichiers, ou menm w ap chache kote ou gen imaj la ou menm. Ok, e avan sa tou m pral montre nou imaj m pral sere a anvan. Ok, e tankou la mwen menm, m pral sere imaj sa. Imaj sa m pral sere sou telefòn mwen pou okenn moun pa wè l sou telefòn mwen. Ok, m montre nou li. Tankou, e apre sa, pou al sere imaj la, ou pral nan mes fichiers. Ok, e ou pral chache kote imaj ou a ye a, se nan WhatsApp oubyen sa w bezwen sere a. Ok, mwen menm, pa m nan se nan CapCut li ye. Ok, epi m pral sere imaj la. Imaj m vle sere a, m pral sere imaj m vle sere a. Ok, tankou lè w rive, w ap kite dwèt ou sou imaj la pandan 3 segonn. Ok, w ap kite dwèt ou sou imaj la pandan 3 segonn. Ok, lè w kite dwèt ou sou li, w ap wè l moute konsa, ou prale nan renommer. Ok, w ale nan renommer. Epi w ap efase sa w wè dèyè l la sèlman. E w ap wè JPG. Ok, w ap efase l. Men mezanmi kite ti pwen an sèlman. Ou menm, w ap ajoute TXT. Ok, epi w ap anrejistre l la. Epi tou w ap fè modifier. Nou wè la, li gentan monte yon lòt jan. Ebyen, m pral montre nou imaj sa, nou pa wè l ankò sou galeri telefòn nan. Ok? Nou pa wè imaj sa ankò sou galeri telefòn nan. Ok. Depi yon moun al nan telefòn nou, li p ap wè imaj la menm, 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 menm. Li p ap wè l ditou, ditou. L ap konnen ou pa gen imaj sou telefòn ou. Konsa tou ka fè l pou tout imaj ou tou ansanm. San w pa bezwen fè l grenn pa grenn. Ok? M pral montre nou kote pou nou retire l. Lè moun nan fin ba nou telefòn nan, e ki kote pou nou retire l ankò. Ou prale menm kote ankò, al nan mes fichiers. Ok. Ou prale nan CapCut a la ankò. Epi w ap kite dwèt ou sou imaj la ankò pandan 3 segonn. Ou prale menm kote a nan renommer. Epi menm sa w te efase dèyè, ou pral ajoute l ankò. Ou pral mete JPG. Epi ou wè l ale la, ou modifye l. Ok la, imaj la gentan kòrèk la, moun nan kounya ap wè imaj ou a kounya la. Ok, epi tou, m pral montre nou tou pou videyo a tou. Ok, si m montre nou pou imaj, m ka montre nou pou videyo tou. So, e w ap rantre nan menm kote ankò, w ale nan mes fichiers. Ok, lè w fin rive nan mes fichiers, ou menm kot videyo pa w la w ye a, ou pral chache kot videyo pa w la ye a ou menm. Ou pral chache l, so, si se nan WhatsApp oubyen kote videyo w la ye a, ou pral chache l, e ou konnen ki kote videyo w la ye. Mwen menm m pral chache videyo m nan sou WhatsApp. Ok, lè m rive sou WhatsApp la, m pral nan medya. Apre sa, mwen prale nan WhatsApp videyo. Non. E wi, e m gade mwen kote WhatsApp la ye la. Ok, WhatsApp videyo. Epi mwen menm, se videyo sa mwen vle pou modifye a la, dezyèm sa la, k ap kite dwèt ou sou li pandan 3 segonn ankò. Epi ou prale nan renome a la anba la ankò. Epi, ou pral efase MP4 sa w wè dèyè a la. Men chonje apre sa fòk ou mete MP4 la ankò. So, pou videyo a ka monte kòrèk sou galeri telefòn. Ok, w ap efase MP4 la. Non, petèt w ap kite ti pwen an. Pa efase ti pwen an. Toujou kite ti pwen an. Epi w ap ajoute menm sa w te ajoute pou foto a. Ok. Menm sa w te ajoute pou foto a, ou anrejistre l la. Ou modifye l. Ou wè la, e imaj sa la, si m al nan, si mwen ale nan, nan videyo WhatsApp mwen, videyo mwen sou WhatsApp, mwen p ap wè videyo sa. Ki vle di, mezanmi, ou pral kapab sere tout aplikasyon, tout imaj, videyo sou telefòn ou san aplikasyon. So, ou menm, pandan w ap gad videyo sa, si videyo a enterese w, so, pa neglije ban m yon like, e pa neglije abòne, pa neglije pataje videyo m yo, pou lòt moun ka tonbe sou videyo nou yo. So, e la m kite nou ak videyo sa, mèsi, mèsi.